Kòman nou ye abone m yo? E byenvini sou paj la yon nouvèl fwa pou yon nouvo videyo. Nan videyo sa nou vin pale w de Roody Roodboy ta sanble ki viktim nan yon pwogram kote l t al jwe Okay nan zòn Baki Popilè. Gen anpil moun k ap pale ki di Baki Popilè te nan pwogram sa, ta sanble ke se li ki voye viktim Roody Roodboy jan nou konnen l lan. But anpil pale ap fèt, m potko chwazi pòs ti bout videyo paske m potko konn sa ki te dèyè l. But m vin konn tout bagay, just enstale w konfòtableman pou n al swiv li avè m. M panse ke l ap vrèman enteresan e na eskize m si nou wè l pa tèlman long, m jis vin mete nou enfòme de Roody Roodboy, de fason li viktim nan. Just enstale nou konfòtableman pou al swiv li avè m. Ou menm ki nouvo, pa bliye abone. Sifi ke w tape subscribe nan ti bouton wouj w ap gade anba de paj la epi peze ti klòch la pou pa rate oken nouvo videyo nou ki pral pòs trè byento. Se sèl fason w ap ka sipòte n pandan n ap ba w ti bout videyo ki trè trè enteresan. San n pap ajoute anyen ankò, an nou antre nan ti bout videyo sa pou nou ka ba w plis detay sou sa ki te pase e ki te fè Roody Roodboy rive viktim lan. Jan n ap gade pòs la la, se li menm ki esplike tout bagay nèt. Ann swiv epi ann li avè m. Yon jèn fi ki t ap òganize bal la, Roody Roodboy vs Mass Konpa nan Backyard Club nan kè vil Okay la, aprè yon bèl prestasyon ke ekip Roody Roodboy la te fin bay 2 zè 18, ekip Mass Konpa a te kòmanse jwe 2 mizik 2 zè 40. Ta sanble gen yonn nan staff, yon nèg nan staff Roody Roodboy yo te vle pran kèk chèz nan sal VIP a, epi te gen yon lòt staff la ki te enpeche yo pran chèz yo, jan nou konnen l lan. Men ta sanble te gen yon idmo la, epi goumen te pete, se konsa ke anpil lòt moun te blese. Atis la li menm te blese, se pa nan voye kou, li t al eseye separe goumen, se konsa ke atis la li menm li te blese, men li pa te twò grav, jan nou konnen l lan, se konsa ke bal la te kraze. Black Design, se konsa ke Pep News li menm li te fè pòs la. M panse ke nan pòs sa yo esplike nou tout sa k te pase. Pou moun ki panse ke atis la te nan goumen oubyen se Baky Popilè ki te voye frape atis la, retire sa nan tèt nou, pa gen bagay sa menm. But m panse ke videyo sa te vrèman enteresan pou nou, m te vle enfòme nou de tout sa k ap pase. But tchaw tchaw, n ale, n a wè ankò nan yon lòt videyo.